Aprè Ayiti te fin masakre Nikaragwa, ebyen prezidan Nikaragwa te pale, li fache, li estomake paske se la Ayisyen pase pou yo rantre Meksik. Mezanmi guys, vin tande kòman sa te pase. Ou konn yo nou fon derespektan Ayiti. Nou vin lakay mwen, kòpè lakay mwen. Ou nou bat mwen 3-0, m pral koupe bounda nou. Nou pa ki kwè ke nou pral pase ankò. Se sèl peyi nan Karayib la ki ban nou aksè pou nou rantre san viza. Epi nou fè n gwosè derespektan sa, e pa flikan nou pou frekan. Kisa nou pat abat mwen 1-0? Nou goumen nou fon match nul. Hein? Pa eskize nou, nou pat vle sa pase konsa. M ka konprann, se vre, si yo ban nou opòtinite, bagay, men nivo foutbòl nou pi wo ke nèg yo, epi tou nou te vini pou n bat. E demen sa n ap fè? Pa fache, n ap fin kalifye pou koup dimonn, epi pwochèn match nou pral jwe a, m ap kite ou bat mwen. Men se pa anpil n ap kite ou bat 1-0. Si toutfwa ou pa ka fè gòl, se pa nou ap lakoz, se mete grenn nan bon bò, nou p ap ba w gòl pou wè nou wè.